Laplèn. Gwo kout ayibobo. Gwo granmoun ka jwe a. Jèn kanpè, jèn prèch, jèn regleman, jèn sakrifis, jèn pa pè mwen. Nou poze la, lakou granmoun nou la. Ay, sa w ap wè lakay nou, e pa bagay moun ap wè tout kote. Ou konprann? On jèn gangan, jèn pren. M konnen yo pral pale, yo pral di tout sa yo, e moun li touye, e moun li sesi. M konnen depi w ap viv fò gen mouri. M pa konnen, m pa konnen pa gen mouri non, men lòm pa ka tiye m. Yeah. Bawon Laplèn ba kiyè san pè pa pè. 44 milyon dola. Epi Ayisyen ap manje fatra. Pitit Desalin nou ye. Bon kout poud. Ou konprann? Bon kout poud nan mouda yo. Pwomennen pwazonnen tèt sous yo pou yo. Nou menm nou pa nan sache vèt. Nou gentan rele bawon Laplèn, grenn nan mouda, tèt langyèt. M tande Kenya, tèt langyèt, Salvadò, tèt krèk. Nou menm nou la. Atè a la. Atè a.